Idem sou afè kanal k ap fèt Wanament lan. Mwen menm pèsonèlman, mwen panse li lè, li tan pou nou tout Ayisyen ta pran sa kòm egzanp. Kèlkeswa sa ou ta bati Ayiti an, pou nou vin lakay, pou nou fè peyi nou. Gade sa k ap fèt jounen jodi an. Yo fè konnen pyès machin pa sipoze pote Ayisyen nan Sendomeng. Li lè, li tan pou nou mete moun ki kapab nan tèt peyi an. Si Sendomeng ap pran wout l ap pran an pou Ayiti rete nan eta sa, se fòt lidè nou yo. Paske pa pi kapab ni pi fò pèp dominiken an pi fò pase nou. Men nou menm, jan w wè Ayisyen ap fonksyone pou afè kanal sa, sa pwouve ke a 100 pou 100, nou gen yon pwoblèm lidè. E li lè li tan pou nou sispann vann peyi an pou kras monnen. Ayiti gen yon twò bèl istwa pou Ayisyen aksepte ap pran kras monnen pou ap fè pèp lan pase mizè, ap pran kras monnen pou ap vann tout byen peyi an, tout richès peyi an, li pa fè sans. Mwen menm, mwen pa gen chans fè pyès move eksperyans ansanm avèk pèp dominiken an. Ok, majorite biznis mwen fè, se avèk dominiken m fonksyone ladan yo. Men an menm tan, si n ap jere bagay peyi, si n ap jere afè peyi, nou ka wè dirijan yo an, y ap batay pou avantaj pa yo. Yo vle tyen aske se yo menm ki mete manje nan vant nou. Se konsa nou menm fòk nou gen moun k ap panse pou nou, moun ki ap panse pwogrè, moun ki ap panse peyi. E mesaj pa m pou tout jèn viktim ki gen zam nan men yo k ap fonksyone nan peyi an, mwen vle raple nou, si tout Ayisyen sa yo ka al chache abri Sendomeng, se akoz ensekirite. Anplis, pou peyi an fonksyone byen, fòk nou libere wout yo. Pa egzanp, si Matisan rete bloke, menm si kanal lan ta fèt, manje yo p ap ka travèse al nan sid lan. E sa k ap fèt nan sid yo p ap ka travèse al nan wès, al nan nò peyi an nonplis. Si Kanaran rete bloke, anyen p ap ka travèse. Si zòn Latibonit lan kontinye nan menm sistèm nan, peyi a ap rete nan menm tchouboum nan, nan menm pwoblèm nan, e pa gen yon pa n ap ka fè. Li lè nou menm jèn pou nou gade sa k ap fèt nan Wanament, pou nou aprann renmen peyi nou, pou nou aprann bese zam yo, pou nou aprann di ase sètase. Anplis, mwen vle raple tout Ayisyen, se pa Wanament sèlman ki gen dlo. M ap raple m lè m te timoun, m te konn al nan misyon ansanm avèk paran m. M sonje m t al nan yon misyon Dezam, m te monte yon tèt mòn Dezam. Gen yon dlo mwen wè, franchman, bon, m pa konn kisa dlo sa devni. Bon, dlo sa e dlo ki ka itil peyi an. Dirijan yo, fè travay nou, kazèk yo, azèk yo, depite yo, senatè yo, fè travay nou, fè sa nou vini pou nou fè yo, aprann fè travay nou, kòmanse sou kazèk yo. Answit, m ap raple m mwen t al nan yon misyon Leyogàn tou. Gen yon dlo m te wè, dlo an pa janm kanpe mezanmi, tout sa e dlo ki ka itil peyi an. Dènyeman m t ap gade yon dlo Kavayon, nan zòn Kavayon, yon pakèt dlo ki ap rale al tonbe nan lanmè, dirijan yo, kazèk yo, azèk yo, li lè pou nou fè travay nou, li lè pou nou kreye estrateji. On motè ki pou rale dlo pa yon bagay ki twò chè pase sa, ok. Donk, an nou panse, moun ki gen volonte nan komin yo, nan zòn yo, an nou fè tout sa k posib pou nou fè peyi. Pou mwen menm, franchman, kòm yon jèn Ayisyen, Ayiti ta sipoze gen tout kalite pwoblèm, sof pwoblèm manje. Li lè li tan pou nou konn kiyès nou ye kòm yon pèp, pou nou pa sèlman rete fyè de pase nou, de istwa nou, men li lè pou nou kreye yon lòt istwa. Paske si nou kite Sendomeng kontinye ap evolye, epitou pou nou kite peyi an nan eta sa, ou mèt kwè m, si nou pa ini nou pou nou fè peyi, nou gen pou n egrèt nou te yon pèp sou latè. E lè sa, e pa fòt Bondye, e pa fòt peyi Sendomeng nan, men se pwòp fo lide ayisyen ankò ki mete nou nan eta sa. Ki kè pou yon moun genyen pou jan w wè moun ap pase mizè nan peyi sa pou w vini sou yon pouvwa, tout sa w gen pou w fè, w anbake tout kòb la met nan pòch ou? Solisyon an se lakay nou pou l kòmanse. Se nan nou menm pwoblèm nan ye. One love pou nou tout Ayisyen. Kontinye batay pou yon lòt Ayiti. E m ap raple tout moun, kanal la p ap kanpe. Kanal la p ap kanpe. Ke Bondye ba nou fòs pou n kontinye fè wout la.